Medam e mesye, sa gen anviwon 24 è de tan depi ke Depatman Jistis te pibliye yon afidavi de rechèch. Ladan l genyen enfòmasyon ki pwal eksplike n ki rezon menm ki te fè yon jij bay otorizasyon a FBI e sèvis sekrè pou y al fouye lakay ansyen prezidan Donald Trump pou y al ranmase dokiman ki trè sansib e trè danjre pou sekirite peyi Dèzetazini. Medam e mesye, dokiman sa a, lòske li fin pibliye yè, aprè ke anpil moun ansanm avèk mwen menm tou li dokiman sa a, ebyen, li konplètman kraze oubyen elimine tout narativ, tout eskiz e tout eksplikasyon ke ansyen prezidan an, Donald Trump, ansanm avèk patizan l repibliken e Fox News t ap pouse. Medam e mesye, se bagay serye. E bagay ki devwale nan dokiman sa a, li vin rann yon sitwayen Dèzetazini pou ta gen anpil enkyetid nan kè w. Li pa yon bagay senp, li pa yon jwèt, li pa yon bagay pati politik, men li se yon lavi, vi imèn, espesyalman sa yo k ap viv Ozetazini, sa yo ki gen relasyon avèk Lèzetazini, kèlkeswa kote ke w ye nan mond lan. Medam e mesye, tande byen, bagay sa yo nou pa kapab pran alalejè. Si pa aza, kèlkeswa kote ke w ye, ou gen yon relasyon avèk Lèzetazini, m toujou di n sa, bagay sa yo pa vèbal. Li lè li tan, antanke Ayisyen, antanke sitwayen k ap viv nan yon peyi, pou w pa koute moun k ap pale san sans, men pou w imajine sa k ap pase la a, ki enplikasyon ke l genyen. Ki enplikasyon ke l genyen? Paske ilèvrè, gen anpil Ayisyen w ap koute ki di w konsa ke, o, m pa ka tann pou Lèzetazini fini. Finalman, peyi sa a pral kraze. Moun sa yo, pa koute yo. Kwè m sa m di w la, pa koute yo. E m pral esplike w poukisa. Pa koute yo. Paske yo pa menm konprann sa ke y ap di a. Pa koute yo. Si w ap viv Ozetazini, si w gen pitit Ozetazini, si w se yon sitwayen Dèzetazini, si w se yon rezidan, bon menm lè w te vin kache isit. Pawòl sa yo, pa koute yo. Medam e mesye, prèske 24 è tan depi ke dokiman sa li pibliye. Yonn nan bagay nou reyalize, lè repibliken fè silans. M pa konn si w reyalize sa. Lè repibliken ki te outrage, ki te fache, ki t ap pale anpil, ki t ap mande pou yo te menm gentan arete tout moun ki te enplike nan rechèch sa a. Medam e mesye, prèske 24 è de tan, nou pa tande anyen. Konplèt silans. Menm Fox News, nou pa tande k ap pale. Sa a, se yon bagay biza. Lè Repibliken, GOP, fè silans, yo kwayèt. Lòske yo vin resevwa detay nan sa ki soti nan afidavi sa a. Medam e mesye, tande byen. Afidavi de rechèch sa a, li devwale bagay ke nou pa t janm konnen avan, e bagay ki ta dwe fè tout kè moun Dèzetazini sote. Se bagay terib e nou pral esplike w. Ban m montre nou dabò dokiman an. Men li, m va mete yon link nan deskripsyon videyo sa a si n ta vle li l pou nou li l. Mwen m deja li l, men li ta bon pou nou ta li l, medam e mesye. Men dokiman an. Li genyen 38 paj ladan l. Li kòmanse nan jan ki nou wè a, e yo redakte, sa vle di ke efase non ajan yo ki travay nan dokiman sa a. Sonje byen, objektif lan, Depatman Jistis ta dwe redakte dokiman an pou retire non moun, non ajan ki patisipe, FBI, non temwen, moun ki bay enfòmasyon sou Donald Trump yo. Fason ke yo itilize pou yo jwenn enfòmasyon yo. Plan denvestigasyon, ki jan ki ap fè envestigasyon yo. Ki evidans ke yo deja jwenn sou ansyen prezidan e moun ki enplike. Tout bagay ki kapab fè ke Donald Trump avèk patizan l yo jwenn enfòmasyon de envestigasyon sa a, ebyen bagay sa yo redakte, ki te moutre nan yon dokiman ankò. Yo redakte, sa vle di ke yo efase yo. Anpil enfòmasyon nou kapab wè, nou kapab wè, anpil enfòmasyon, anpil enfòmasyon, depi, nou kapab wè depi ki lè yo kòmanse, sa yo se lè y ap pran papye, wè, anpil enfòmasyon, m p ap li tout sa yo, men m ap moutre nou redaksyon yo. Tout sa w wè k nwa yo, se bagay ke yo pa ta vle ke moun konnen. Mo sa m ta vle nou kenbe l, medam e mesye, NDI oubyen NDI. M ta vle ke nou kenbe mo sa nan tèt nou paske nou pral pale de li. Trè enpòtan. NDI. N ap kontinye pou nou wè. Men enfòmasyon yo, nou ka li l lè nou gen chans. M ap fè nou wè tout dokiman an. Sa se tout dokiman an, 38 paj ke yo pibliye. 38 paj, tout krim ke yo sispèk ki fèt yo, yo mete yo la a. E yo bay esplikasyon pou kapab jistifye. Wè? Depi 2021, bagay sa ap fèt. Kounye a la nou gen redaksyon. Wè? Redaksyon, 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 redaksyon. Wè? Depi janvye 2021, medam e mesye. Janvye 2021. Panse a mo sa. A dat sa. Janvye 2021, nou nan out 2022. Gade. Nou wè? Ok, yo redakte, yo redakte, yo efase anpil, anpil ladan l pou yo pa revele sous e enfòmasyon. Ok, nou wè l. Sa se tout dokiman an. M pral mete yon link pou nou. Si nou gen chans, al gade l, al li l pou nou wè kisa ki ladan l. Medam e mesye, nou retounen back sou travay ke n ap fè la maten an la. M di nou deja, les républicains, menm Fox News, yo fè silans. Men, gen yon otorite Ozetazini, yon patizan Donald Trump, yon repibliken 100 pou 100, yon konsèvativ, yonn ke vwa l li enpòtan nan batay konsèvativ la, yonn ki toujou ap defann ansyen prezidan an nan Fox News. Se li menm mwen pral fè esplike nou kisa ke li menm li panse de dokiman sa a ke yo devwale. Sonje byen, se lè Repibliken ansanm avèk Donald Trump ki t ap mande pou yo pibliye dokiman sa a. Dokiman an soti. E kounya la a, li vin rann sitiyasyon an pi mal pou Donald Trump. Pi mal pou li. Ban m montre nou yon bagay, medam e mesye. Moun menm ke m ta vle nou gade, medam e mesye, se eleman sa a. Karl Rove. Sa a. Karl Rove, se yon repibliken 100 pou 100. Yonn ki toujou nan Fox News pou defann ansyen prezidan an. Pandan ke tout patizan prezidan an fè silans, pandan ke tout moun pa vle di anyen, ebyen Karl Rove li menm, li te moute sou Fox News yè pou l te di sa ke l panse. Me sa Karl Rove deklare. Misye di, Beyond me. Sa vle di ke m pa kapab konprann bagay sa menm. Poukisa Trump held on to docs when he had no legal authority? Nan bon kreyòl, li di, m pa kapab konprann bagay sa a. M pa kapab imajine poukisa prezidan sa a, Prezidan Trump, kenbe dokiman sa yo, lòske li pa gen menm, li pa gen otorite legal pou l ta posede yo. A, medam e mesye, tande byen, m sot di nou konsa ke Fox News ansanm avèk patizan Trump yo fè silans. Men gen youn ki soti nan mitan Fox News kote ke tout moun ap koute. Patizan Trump se la ke yo koute nouvèl yo, men sa youn nan defans, moun k ap defann prezidan an, men sa ke l di. Yo pa kapab ankò. Malgre tout sa ke yo fè pou yo spin reyalite a. Men reyalite a, verite a pafwa l vini l mòde w nan po dèyè, ou pa kapab kouri lwen de li. Karl Rove di li pa konprann. Karl Rove, li di ke mwen p ap achte, I will not accept jan ke Fox host yo ap spin afidavi a. M pa kapab. E li di anba, li di ke, My sense is they were asking for a year and a half. Why he was holding to this material when he had no legal authority to do so? Sa se Karl Rove k ap pale. L ap lage yon seri de bon sans nan tèt moun Fox News yo pou l di, m pa konprann. Lè n li dokiman sa a, li montre plis de 1 an ke y ap mande prezidan an pou l remèt dokiman yo. Men sa Karl Rove di nan pati ke w wè mwen souliye a. Li di ke Prezidan Trump te di plizyè fwa ke si sèlman FBI te mande l dokiman yo, li t ap bay yo. Well, sa se Rove k ap pale. Well, nan sans pa m, sanble ke yo t ap mande pou yon 1 an edmi. Depi 1 an e mwatye, medam e mesye, FBI ap mande Trump pou l remèt dokiman sa yo. Yo di l ke dokiman sa yo, yo ilegal pou yo nan men yo, mezanmi. An sekrè. Pa gen moun ki t ap janm konnen bagay sa. Trump t ap senpleman remèt tout dokiman sa yo bay FBI e se sera lafen, nou pa t ap janm tande anyen de bagay sa. Karl Rove kontinye pou l di, Lwa ki gouvène prezidan, record prezidansyèl. Se yon gon lwa menm ki gouvène bagay sa. Li di ke lwa ki gouvène bagay sa li klè. Sa nan Fox News wi misye ap pale. N ap pale de Karl Rove. Se pa mwen menm. Karl Rove, repibliken, konsèvativ, defansè de Trump. Li di ke lwa ki gouvène materyèl prezidansyèl yo, li klè. Men sa ke l di, yon prezidan pa gen dwa pou l kite La Mezon Blanch e chwazi ki dokiman li vle pran avè l. Li kapab mande pou kopi, men bagay sa yo se pwopriyete de pèp ameriken an depi 1978, se lè sa lwa sa te enplemante. Depi lè sa, pa t janm gon prezidan ki janm kite La Mezon Blanch e ki chwazi dokiman ke l vle kenbe pou l al lakay li. Sa se Karl Rove k ap pale, kòm mwen di n deja, se yonn nan repibliken trè acharne, sipòtè oubyen defansè de Trump, mesye sa li menm lè w pèdi l konnen w pèdi ka a. Si l di pawòl sa yo, ou mèt kwè m sa m di w la, se kounye a la nou pral wè kòman anpil repibliken pral kouri. Medam e mesye tande byen m te di nou konsa. Tout sa nou wè Trump ap fè la yo. Se pa Trump. Se pa Trump. Trump fè yo paske pa gen janm repibliken ki bay yon zotlo. Repibliken ki vle gen pouvwa, yo pran Trump, Yo itilize Trump paske yo wè Trump se yon moun ki fèb. Se yon moun ki gen ego ki ta vle tout moun ap anbrase l, renmen l. Se yon ki vle yon diktatè. Kounye a la yo itilize Trump pou ba yo tout sa ke yo bezwen. Trump anbrase rasis, li anbrase sipremasi, li anbrase yon seri de doktrin ki mal pou peyi a, divizyon. E lè repibliken kanpe dèyè l. Men jodi an la, Trump fè de bagay ke lè repibliken fè sa ke yo te kapab pou yo vale l, men sèt fwa si yo pa ka vale sa ankò. Se sa ki pi odasye yo ki pral soti pou yo defann sa w tande la. Avèk sa yo osi ki si tèlman enplike jis nan kou, yo p ap kapab pa defann li paske yo bezwen bagay sa kraze. Paske lè yo arete Trump, gen anpil nan yo ke yo pral arete. Nan sans sa a, yo genyen obligasyon pou yo defann Trump menm lè ke li pa kapab defann. Medam e mesye, sonje byen, se yo menm ki t ap mande pou yo te pibliye dokiman sa a. Dokiman an pibliye. Plis de 24 è de tan, nou poko janm tande yon mo nan bouch mesye sa yo. Sa a, se yon siy. Sa a se yon siy ki montre sa yo wè nan dokiman sa a montre yo ke li enposib pou yo defann Trump. E si yo kontinye konsa, medam e mesye, lè repibliken pral pran yon sipriz an novanm k ap vini la. Medam e mesye, lè repibliken pral pran yon sipriz an novanm k ap vini la, paske yo ale two lwen. Ilèvrè, anpil pati nan peyi a yo konsèvativ. Men medam e mesye kwè m, se pa fou moun sa yo fou, se pa tout ki fou. Wi gon grenn pati ki pèdi tèt yo. Men gen anpil nan yo tou ki gen bon sans, ki p ap lèse peyi a tonbe nan fatra. Medam e mesye, mentnan an nou pale nan dokiman sa ke yo resevwa, kisa yo jwenn ladan l. Anndan bwat ke yo pran lakay Prezidan Trump an janvye, fevriye 2021. Ladan l, yo jwenn de dokiman sipè klasifye kòm mwen te deja pale de li. Men gen bagay ladan l mwen pral esplike n nou pral wè ki menm pi danjre ke tout lòt bagay ke prezidan sa te ka gen nan men l. Medam e mesye, me sa ke nou aprann nan afidavi a. Premyèman, nou aprann ke ajan yo kwè ke lakay prezidan an te gen plis dokiman klasifye e osi te gen krim k ap fèt pou sere dokiman yo. Sa a, se apre ke Trump fin retounen lakay prezidan an, Trump fin bay FBI anpil bwat, malgre li fin bay anpil bwat, nou ka imajine Trump pase 1 an avèk dokiman yo. An janvye 2021, Se lè sa a li bay FBI enpe nan bwat yo. E malgre yo resevwa yo, yo jwenn enfòmasyon toujou te gen plis toujou ki rete lakay prezidan an. Sa se youn nan rezon ki fè ke yo pa gen chwa fè rantre lakay prezidan an. Se premye sa ke nou aprann. Dezyèm sa ke nou aprann. Nou aprann ke Trump, li pa karakterize sa ke l te di, kote ke l fè nou konnen ke l t ap travay avèk FBI, se manti, li pa t ap vrèman vle kowapone. Misye te trè rebèl. Selon sa ke nou li nan afidavi a, yo montre ke FBI pase 1 an edmi y ap fòse Trump pou l bay enfòmasyon yo. Trump fè konprann ke se kraze yo kraze lakay li, e kòm te gade se vòlè k antre tankou FBI se vòlè al pran bagay lakay li. Se pa sa ke l ye. Yo gen 1 an edmi y ap mande Trump pou l remèt bagay sa yo dan lapè, li pa janm vle bay yo. Yo fè konprann ke an me, le 6 me 2021, yo pran yon gwoup enfòmasyon lakay Trump osi. E malgre yo te pran bagay sa yo, Trump te toujou sere nan yo toujou. Nou aprann kijan, detay de kijan de enfòmasyon klasifye ke Trump li menm li kenbe lakay li? Ki kalite bagay sa yo ye? Ki sekrè ke Trump kenbe? E dènye bagay ke nou aprann, se mistè ki antoure rezon ki fè Trump kenbe dokiman sa yo. Jiska jodi an, sa se yon mistè, pa gen moun ki konnen ki rezon ki fè l kenbe yo. Men medam e mesye, FBI te rive yon moman kote ke yo pa konn sa pou yo fè. Yo pa konn sa pou yo fè paske m pral esplike n kisa ki rann sitiyasyon sa vin pi danjere e FBI di nou pap kapab rete pi lontan pou n ap tann Trump paske Trump pap bay enfòmasyon yo. Fò nou fè yon bagay. Fò n al mande yon jij, montre jij la sa nou gen nan men nou, pou nou kapab konvenk yon jij ke vrèman li nesesè e ijan pou nou antre lakay prezidan an pou n al pran dokiman yo. E menm lè yo fin pran yo, medam e mesye, jiska pandan m ap pale avèk ou la a, FBI poko fin kwè tout dokiman yo gentan retounen. Paske gen nan yo gentan menm antere anba tè. Medam e mesye, gwo bagay k ap pase la a. FBI fè konprann, gen koz e rezon pou fè n panse ke nou kwè genyen adisyonèl dokiman ki gen enfòmasyon klasifye avèk tèm NDI, National Defense Information. Medam e mesye, sa se gwo bagay nou pral pale de li. NDI. Yo fè konnen ke gen koz pou yo panse lakay Trump te genyen evidans kontrebann, krim, avèk anpil lòt bagay ilegal ke li posede, ki vyole lwa peyi Lèzetazini. Top sekrè ke Trump melanje ansanm avèk magazin, bagay ke nenpòt moun kapab antre pou y al li. Se gwo bagay. Medam e mesye, nou pale de NDI. NDI. Bagay ki rele NDI la, medam e mesye, se National Defense Information, ke yo jwenn nan bwat lakay Trump, 32 paj ke yo pibliye ki montre bagay sa. NDI, medam e mesye, li refere, li se bagay de defans, pou defans, defann peyi a, endistri peyi a, militè emergency, enèji, bagay ki pale de safety nasyonal, welfare, ekonomi, bagay ki gen rapò avèk militè e aksyon ekonomi, bagay ki gen rapò avèk militè nan peyi etranje e Lèzetazini. Men sa yon depite asistan jeneral deklare, li di, Dokiman sa yo, si w ekspoze yo, li kapab touye moun e li kapab revele sous avèk metòd bagay ke yo rele entèlijan oubyen human intelligence. Medam e mesye, an nou pale. Ban m esplike nou sa k ap pase la. Enfòmasyon NDI yo, se yo menm ki sere oubyen ki gade sekrè defans peyi Lèzetazini. M vle pou nou konprann. Defans peyi Dèzetazini. Plan de defans. Sa vle di ke ladan yo, enfòmasyon kijan pou US defann tèt li. An ka ke yon atak, preemptive action, aksyon ki kapab pran avan menm ke yo atake Lèzetazini. Li gen ladan intelligent human, human intelligence, sa vle di ke moun ke Lèzetazini plase nan yon seri de peyi etranje pou fè sa ki rele espyon. Pa gen yon peyi ki pa fè l. Medam e mesye, ban m esplike nou yon bagay. Pou nou kapab eseye mete tèt ou yon kote pou konprann sa n ap pale la. Yè swa ou t al dòmi. Right? Ou t al dòmi. Isi Ozetazini. Ou fèmen pòt ou al dòmi. Ou leve maten, ou leve ou al travay. Yo pa arete w. Bonm pa touye w. Yo pa kidnape w. Pa gen lagè. Pa gen anyen k ap fèt. Peyi a an pè. Ou konn poukisa? Se enfòmasyon ki rete anndan bagay NDI sa yo, se yo menm ki ba w chans sa a. Espyon ki gen nan lòt peyi. Mo a parèt mal, men se espyon sa yo ki ba w libète ke w gen la yo. Se yo menm ki pèmèt ke ou kapab viv dan lapè. Militè lan k ap mouri nan lòt peyi pou pwoteje w Ozetazini, se sa ke yo fè. E sa fè ke nan peyi isit, yo bay militè a tout enpòtans ke l genyen. E sa fè w wè lakay nou, nou pa kwè nan bagay sa yo, e sa fè nou nan eta ke nou ye a. Sa vle di, medam e mesye, lòske w vin abite nan yon peyi, paske m ap pale avèk Ayisyen, yon pèp ki sot nan lòt peyi, ki vin nan yon lòt peyi, ki vin imigre, e m ap pale avèk yon pèp ki deja entegre nan yon peyi, ki pa fè yon pa, sa vle di ke w vin tounen pèp la, yon sèl pèp. Se sa ke w vin ye. M vle fè pou kòmanse chanje mantalite jan ke w panse. Paske ou Ozetazini, oubyen kèlkeswa kote ke w ye, ou fè pati de peyi a, se la ke w ye, se la ke w manje, la ke w travay, la ke w viv, se peyi w ke l ye. Ou dwe konsène lòske jan de bagay sa yo fèt nan peyi a. M pa bezwen konnen ke ou pat renmen Lèzetazini, e kòm m toujou di tout moun, si w pa renmen l kite l al yon lòt peyi, retounen lakay ou, whatever. Men si w isit, bagay sa yo, yo dwe konsène w. Ou dwe konnen ke ou la a, se la manje w ye, se la lavi w ye, se la fanmiy ou ye, se tout bagay ou se la ke yo ye. Si yon bagay mal pase peyi sa a, li pral afekte w tou. Ayisyen gen pitit li nan lame a tou. Sa vle di ke ou deja entegre nan peyi a. Sispann pale tankou moun deyò, nou pa moun deyò, nou se moun lakay, nou se pitit tè a ke nou ye kounya la a, paske legalman nou entegre ladan l. US se yon peyi divèsite. Tout kalite nasyon. Chinese ladan l. Japonè ladan l. Menm Ris ladan l. Lè w pale avèk Ris ki abite Ozetazini, yo kont sistèm lakay yo. E y ap travay pou yo defeat pwòp peyi ke yo kite. E sa fè yo gen siksè. Paske yo pap travay yon pye anndan, yon pye deyò. Men Ayisyen an, li yon pye anndan, yon pye deyò, li pa konn sa pou l fè. Medam e mesye, pa gen moun ki di w pou kite peyi w. Pa gen moun ki di w pou abandone peyi w. W ap toujou rete sa ke w ye a. Men si w antre nan yon peyi, w abite ladan l,